Men 3 dega yon moun ki fè ipètansyon kapab kreye nan lavi w. 3 dega sa yo, ou dwe konn yon moun ki fè tansyon. E si w tande ou konn dega sa yo, w ap pran prekosyon, gen seri de bagay ou p ap manje, w ap evite yo. E sa fè m toujou ba nou anpil remèd. Sitou, bètrav la nimewo 1. Ou pa dwe pa gen sa lakay ou, bètrav. Grenad, bètrav nimewo 1, grenad ou nimewo 2 pou kontwole ipètansyon ou. Bonjou, bonswa, non pa m se Miss Rena. Sa depan lè w pral gade videyo sa. Si w vle gade tout videyo a, w vle konnen 3 gwo dega sa yo yon ipètansyon fè kay chak moun ki fè tansyon ki pa trete l, w ap klike nan link anba videyo a, w ap gade l. Chanèl mwen se Health for All nan YouTube, ou kapab ale, ou kapab abòne avèk chanèl lan, pa bliye like epi pataje avèk yon lòt moun. Premye bagay yon ipètansyon fè kay yon moun, li andomaje venn ren yo. Li fè venn ren yo vin fème. E pa bliye ren w, li sipoze fè reyabsòpsyon, li sipoze filtre, li sipoze retire vye dechè, sa k pral nan pipi w vin gen pipi k ale nan bladè w. So, ren an vin pa ka fè travay sa ankò paske tansyon an kraze yo. Venn yo menm, li menm, tansyon touche venn sa yo, so, ou wè moun nan kòmanse di w vizyon doub, li pa ka wè byen. Twazyèm lòt dega ankò yon ipètansyon fè kay on moun, kounya li pral andomaje venn kè a. Venn kè a andomaje kounya, pa gen lavi ankò. Paske kè a pa bliye travay li, li sikile san, pli ke 10 200 nan 24 èdtan. So, 3 bagay sa yo trè enpòtan, ou sipoze trete tansyon lan. Ou menm k ap soufri avèk tansyon jodi an, tande videyo sa a, share li avèk yon lòt moun. Pa kenbe videyo an pou kont ou. Bonjou, bonswa ankò, non pa m se Nurse Reina, w a tande vwa sa nan lòt videyo. Sante m pa sante w. Chèche yon fason trete maladi ipètansyon lan. Toujou gen bètrav lakay ou, toujou genyen grenad lakay ou. Pran, ou ka rele m, ou pran yon package, pran sipleman Atomy yo. Bye bye guys, take care.